epi Li pa ti bon. Manje. Donk se pa nenpòt ki manje ke yo vin fè. E vwala, n ap gade CP a li menm ki ap manje yon fason pou tout moun kapab wè. E li menm li manje nan manje ke y ap bay prizonye yo. E medam, mesye, n ap gade la CP Granvil Chéry. Ok. Donk èske manje a trè trè bon, CP? Lè pou vle, bon goute tou. CP, antretan nou konnen nou nan yon sitiyasyon difisil, mwayen pou n fè aktivite sa, CP, kote l soti? Èske n jwenn de moun ki nan kominote a k kanpe ansanm avèk nou pou ede komisarya a pou reyalize aktivite sa jodi a? Fon ti pale nou. Byen si, m toujou di l, depi lè m vini an, m di l ke popilasyon Sen Lakwaz la, li kanpe bò kote lapolis. Men tout moun, tout notab nan kominote a, ok, yo fè lapolis konfyans, yo fè otorite yo konfyans. E se sa k fè, lè nou menm, nou menm lè nou pran, depi nou pran yon inisyativ, ou jwenn moun ki fè l. E jodi a la, si w wè lapolis Senmak kapab ap bay rezilta, se paske moun sa yo, yo deside mache ak lapolis. Petèt, konfyans, mank de konfyans ke yo te gen otrefwa, e te fè, te ka fè petèt, yo, lapolis lan te kapab prive yon seri de mwayen, yo te gen dè difikilte pou yo te rive. M pa di ke nou jwenn tout sa n bezwen, men ann pran egzanp, jodi a, pou fèt lapolis la, nou gen 2 pikòp ki gen kawotchou nèf ladan l. Gen lòt bagay ankò. Kote n ta jwenn gaz pou n fonksyone? Si dè sitwayen nan sosyete a, dè moun ki se antreprenè, e ki petèt yo de senp sitwayen, menm lè yo pa antreprenè, yo genyen, e yo mete mwayen tou pèsonèl yo genyen a la dispozisyon de la polis. Se yon bon siy. E m panse ke se yon modèl pou nou kapab, nou ta dwe itilize l kòm yon pwojè pilòt pou lòt kote yo, nou kapab pran l kòm egzanp. Men tou, otorite polisyè yo, e sitou otorite polisyè lokal yo, fòk yo jwenn, fòk oubyen fòk yo itilize la strateji apwopriye pou pèmèt ke rès moun, de pèsonn d'enterè, de gwoup d'enterè, yo kapab ankouraje polis nan jiridiksyon yo, nan zòn yo, pou kapab evolye nan yon minimòm, e, je dirais, konfyans, klima de konfyans e vice versa. Epi bagay yo prale byen. Nan kad inisyativ sa, nou te di ke nou pa pral fete alòske peyi, le pays va mal. Donk, men n ap komemore jou a, n ap fè yon aksyon dekla, omwen pou nou vin jwenn prizonye yo, detni yo, pou nou manje avèk yo. Lojik pa fete a, komisè, li pa vini pa rapò avèk 3 ajan UTAG yo ki tonbe, Bò kote pa nou, non. Nou te deside pa fè sa. Bò kote pa nou, non. Paske, selon mwen, m pa pale de tout peyi a, m ap pale de Senmak. Fòk nou konsyan ke pwoblèm ki genyen an, li pran tan pou l rezoud. Nou poko ka rezoud li, menm lè nou gen kontwòl li, nou mete l nan yon kondisyon pou l pa echape nou. Men nan moman sa a, pandan ke depi, kòm mwen te di li, le 25 janvye 2023, nou pèdi 6 polisye de manyè trajik. Nou poko fè dèy nou. Nou poko rann polisye sa yo jistis. E meyè fason pou nou rann polisye sa yo jistis, se lòske nou netwaye sa yo. Se lòske nou netwaye Lyankou. Pifò moun nan popilasyon an, pou m pa di tout, yo kapab retounen lakay yo. Donk nou pa genyen le cœur en fête. Oubyen nou pa gen le cœur à la fête. Donk se pou sa nou te di ke olye ke nou fete, an nou make jou a, an nou vini jwenn detni yo, e de manyè senbolik nou kapab manje avèk yo. Paske se nou ki mete yo, alò, petèt se enfraksyon ke yo fè ki fè yo la, men se nou menm ki arete yo, se lajistis ki kondane yo. Alòske yo konn fè plizyè jou la, yo gen difikilte pou yo manje, paske, kòm nou konnen li, gen anpil difikilte pou yon moun soti Pòtoprens pou l rive Senmak. Donk sa fè detni yo soufri. Donk se moun nou ye, se imen nou ye, pa vre? E petèt nou ka pa ka fè l chak jou, nou pa ka fè l chak mwa. Men omwen jodi a, nou bay egzanp lan e popilasyon senmakwaz la, gwoup antreprenè yo, sosyete sivil la, yo mache nan lojik la e yo mete, yo kontre men yo ak men pa lapolis e ansanm nou fè yon aksyon kote tout moun benefisye ladan l. Nou sot nan mès nan maten, nou bwè kafe nan legliz la e jounen apremidi an la nou vin manje avèk yo e se avèk, nèspa, yon satisfaksyon ke nou pou nou lanse yon mesaj, nèspa, pou nou di ke lapolis la, nou pa la sèlman pou n arete moun. An tèm de sèvis, enben, nou la pou n sèvi. An tèm de pwoteksyon, nou la pou n pwoteje.